Bonjou, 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 bonswa. Sa depan de kilè ou pral gade videyo a. Enben, nou envite w jodi an pou abòne avèk chanèl sa ki se BGTV, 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 ki se chanèl pa w la, chanèl k ap fè travay pou legliz la, k ap enfòme w sou tout sa k ap pase anndan legliz yo, ki pwogram, ki aktivite, ansèyman nou yo. E tout aktyalite k ap pase nan lajenès, swa Ayiti ou aletranje, kèlkeswa kote w ye, w ap toujou gen enfo atravè chanèl sa. Nou envite w maten an pou w kapab envite yon lòt zanmi. Fè l pa w de chanèl sa, pandan w ap kontinye pataje l sou rezo sosyo pou nou, sou gwoup WhatsApp ou, pataje li sou Facebook ou, kontinye pataje li pou ke yon lòt moun kapab touche de travay ke n ap fè a. Se trè enpòtan, mes bien-aimés dans le Seigneur. Se te zanmi w, Pastè Belizaire Joseph, ki kase randevou avè w sou chanèl pa w la, chanèl legliz la, BGTV. Pa bliye abòne, like, comment, share. Bye bye. M ap tann ou. E si w jwenn bagay pou beni nanm ou, enben kontinye envite yon lòt moun beni. Bye bye. Bye bye. Bye bye.